Jacqueline? Sérieusement. Oh! Ou se Jacqueline? Sérieusement. M anvi fè tatou. M anvi fè tatou. Sa k pase misye la menm? M anvi tatouwe non Jacqueline sou kò mwen. Baby, e pa fake love non, brother. Jodi a ou rankontre tifi a epi ou gentan pasyone konsa menm? Brother, m pasyone, m fou e m adikte. Monchè, baby, lè w gade yon bèl timoun konsa, yon anj terès, yon koulè karamèl. Oh non, l bèl. Kafe olè. Ou pa ta ka pa pran tiz, baby. Oh, sa m renmen, kò manzè menm. Oh, manzè nòmal wi. Yo, wè tiz sa w pran la, m pa pa priye l. Ah wè, patnè m wi, m ka pran fanm wi. Men poze w. Paske yon timoun konsa l ta sipoze te gentan anba men m, baby, pou m ap pase l anba dan m tankou yon ti pridan. Baby, m santi wè jodi a, m te dòmi reve l, brother, ann avanse. M pran w sou pòs la, brother, pou w rive avè m antanke bèl flannè. E kòmandan w ye, medam yo renmen bagay sa, pou fè aparans la, brother, w ap rive avè m tankou e bodyguard mwen. Zanmi, ban m di w yon pawòl, e patnè m ou ye, tout bagay klè. M konnen nivo enbesil dèfwa lè l rete w pa gen kontwòl li. Non monchè, ann ale mwen, n ap jere sa. E gen 3 medam sou plas la, baby. Kiyès nan yo menm? M poko abitye a vizaj li, m kwè kiyès la donk fiks. Ki manzè. E ou wè la, pa gen soti defèt menm, viktwa n la. Pou viktwa n la monchè. Ey, Megby, gon gwo pwoblèm la wi man. Sa k pase, ki pwoblèm li ye? S on lòt kalkil mantal ki pou fèt la wi Megby. 3 moun chita, m pa konn kiyès fiks e m pa vle al touche youn pou se pa moun pa m nan brother. Ah monchè, lage ankèt la nan men m monchè. Ki ankèt sa man? Ou gen vòlè w pral chache la man. M pa vle al fè movèz aparisyon la pou m vin pèdi grenn mwen la brother. Ou konn sa n ap fè? Pito n fè yon apèl. Oh, bon ide w bay la wi. Telefòn ki sone a li moun pa nwa. Jere sa menm. Kòmsi mwen tou le tan rale telefòn nèg ye. Wi, e sa m ap swiv la tou wi. Resone l ankò monchè. Talè, talè, talè. Ah, Megby, voilà la magloire. Ah, nou ale wi. Nou genlè jwenn li wi. Et voici notre gazelle wi, Megby. E Jacqueline? Sérieusement. Oh! Ou se Jacqueline? Sérieusement. Kwè sa m panse a sa, Megby? Wi, m se Sector, men se pa moun sa m te wè nan foto a. Se mwen menm an chè e an os. Padon, eskize, ban m fè yon brèf rezime de revizyon epi m ap tounen back, ok? Epi, ah. E de moun diferan wi. Ah, nou pran nan sa m pa konprann. E vous permettez, ban m fè yon ti brèf verifikasyon. Блядь, я закричу. Talè, ban m gade yon lòt ankò, maybe. Wa eskize m, madam. Eh, wi.